kesyon. Ah, bon, pa gen kesyon poze m la, m p ap reponn non, men. Kòman pitit malere? La ka fè tèl Ayiti. Men misye poze m kesyon pi fasil la, men. Ki kesyon? Ki fasil konsa? Kapital Ayiti, monchè, Vilaj de Dye. Vilaj de Dye. Eh, Vilaj de Dye, kapital Ayiti. Doub mantal li ye, tèt li vin cho. E li menm, Vilaj de Dye. Ti tèt moun nan cho, a vle di gon chalè. A di ou pa janm jwenn yon pwofesè ki di w se Vilaj de Dye kapital Ayiti? Non. Non, anben, sanble genlè ou fè pi gwo rechèch pase w. Alèz, monchè. Anben, si m gwo pwofesè tankou monchè, m ap fò nèt wi, nèg. Yo, tout jounen m sou WhatsApp m ap fè rechèch wi, nèg. Sou WhatsApp, sou WhatsApp, m ap fè rechèch wi. 2024 la ki fini konsa. Yo. Yo, ok, ban m poze yon lòt ti kesyon. Poze m kesyon ou vle, poze m kesyon ou vle. An ki dat Jovenel Moïse te mouri? Ah, kesyon pi fasil. Dans le pays. Dans le pays. Wi, w ap reponn mwen an fransè. M ap reponn ou an fransè. Byen peyi a. Dans le pays, le monsieur de Jovenel est mouru et 24 janvier 2026. Ti John bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, big gason, bwè dlo. Ale, nan ki... Ou pa konnen, ou pa konnen non. M pa janm konn bagay. Men nan ki ane nou ye la? Nou nan 2024. Pa enmède l! Pa enmède l! Ale. Nou nan 2024. Ah, dat yo kounye a e mwens y ap mwens. Kyèt! Sa fèk vini. Mwens y ap mwens. Ah, ok. On lè w pran pi gran, on lè w pran pi piti. On lè w pran pi piti, on lè w pran pi gran. Ah, m konprann. M konprann. E ban m poze yon lòt ti kesyon ankò. Non, m prè pou m reponn 1000 kesyon la. 1000 kesyon? Rèd, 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 mèt la. C'est quoi les os? An fransè m reponn oubyen an anglè, oubyen an espanyòl? Kòm ou fò. Ok, ban m. An ki lang dabò ou An chinwa. Ok, ou mete pou mwen an chinwa. Chun, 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 chun. Chang, chun, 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 chun. Mwen pa konprann, frè m. Reponn mwen an fransè, bòs. Mwen pa konprann, bòs. Bon, an fransè? Wi, ou pa ka pwofesè. Ou di m, qu'est-ce qu'on appelle les os oubyen les os? Lo oubyen m pa konnen. Les os. Wi, les os. Les os s'appelle, c'est la science qui étudie être humain. Fò m pa, yo, m pa tout kesyon la nèt wi, nèg. Mezanmi. Tout kesyon nèt wi, men. Anben, lè konsa, anben, si madanm ou vle li vin pi fò, li ka poze anpil kesyon. Anpil kesyon, monchè. Oh. Bon, mwen sa m pi fò. Bon, pa poze m kesyon vre, men. Ok, pa poze m kesyon ankò la, wi. Oh, kòman ou fè tenis? Tenis? An fransè m reponn sa? Ah, ok, an kreyòl, ting, ting, tong. An kreyòl, an kreyòl. Ti John tou koupe sa. Yo fè tenis a lèd de zagwen, non. Pa e bèt la met tenis, se moun ki met tenis. Ou konprann? Se moun ki met tenis. Talè, ban mwen sa k nan pyè w la. Se yon tenis. Tenis, wi. Orijinal. Talè, m pa konprann. Orijinal, wi. Ah, ou p ap jwenn li tout. Sou rezo m achte li, an liy m achte li. Sou WhatsApp m kontakte yo pou li ban mwen. Ou kontakte sou WhatsApp la, apre sa, bout tèlman ou fò nan pwofesè a, li tou soti nan telefòn epi jwenn ou. Epi yo lage ban m nan gwoup WhatsApp. Kounye a mwen m telechaje li, m pran li.